Jèn kou jèn, pou yon lavi miyò. Jèn kou jèn, n a va gon lòt nasyon. Jèn kou jèn, konsa n a vin pi djanm. Jèn kou jèn, Bondye ap leve. Jèn kou jèn, n ap fè solidarite. Men nan men, nou p ap kite rankin renye. Ann aplike lespri dekip, ann travay de fon fèm, yon lè n a fè siksè. Chemen devlopman li pa lòt ke mwen menm avè w. Nou menm ki jèn, tout sa n ap fè, ann fè l avèk ete. Pou n pa gen yon mond povrete, menm lè tout chay yo ban n pote. Jèn kore jèn, ann retire hèn. Si n viv konsa, n ap gen menm pwoblèm. Men dan la men, n ap pran yon sèl chimen pou n ka sove avni. M degaje kanal la, li poko janm vini. Sa k pase? Te mesye rele paske lè sa fò l ta gentan vini. Di m nan se telefòn. Ah, sa se apèl. M pa apèl konsa. Patnè m lan te di m nan se vre mesye. Lè yon nèg ap viv pou kont ou mesye. Bagay ki bon menn. Bagay ki bon anpil, sa yon reyalite menn. Kounye a nèg la ap travay, touche ti kòb li, pil kòb li nan pòch li, epi moun ap depanse, depanse, epi moun nan pa p leve, li pa p leve lakay la, epi w ap depanse, bay kòb, bay kòb konsa. Monchè, m pa nan bagay sa. Ok, ok, sa. Ah! Men sa k ap rele m, mwen m pa nan va manzè ankò, pa pou fè m n ap rele m. Ah! Li pa t menm bezwen rele m, m p ap tande apèl li. Jezi, m pa konn sa m fè, li pa janm pran apèl mwen. Ya menm, plede rele m, rele m. Ah, pa mwen l ap rele a monchè, m p ap tande apèl li a. Chè, sa misye te di a, patnè m nan di a se vre menn, se yon bagay reyalite li menm. Kounye a la, li travay, li peye 30 pou kay, epi tout kòb li nan pòch li, epi mwen menm, menm ti sa m fè a pa ka reponn a bezwen m. Tande yo tande pwòp manman l gen pwoblèm, te di l, bon mwen m pa nan bagay sa ankò monchè. Ah, man. Ah, donk. Bondye papa. Genlè m ap sou Bondye, li pa janm pran apèl la. Yo, an palan de sa bòdè, kòman a medam Chili yo menm papa? Monchè, an m te ka di sa patnè m, m pa nan waka avè ayisyèn an Chili. Oh, poukisa bòdè? Yo, m kontre ak yon ti grenn fanm avè patnè m. Yo, m tèlman pale ak ti fanm nan menn, manzè tèlman blaze m menn. Monchè, ban m di w yon bagay bòdè. Bon medam Chili yo, yo panse se sou avyon yo vin isit epi tout mesye yo se sou bourik yo vin isit bòdè. Sa w di a se pa manti non patnè m. Se konsa m pran sa papa. Ya, vrèman menn, ti fanm nan tèlman ti fanm nan bèl ti grimèl menn, gade ti bagay. Yo, si w te wè ti fanm nan bouch ou t ap kouri dlo menn. Pandan m ap di sa men ti fanm nan ap vin la menn. Vre? Vini. Yo, men, gade yon bèl ti machin mesye. Sa, sa w wè nan li menm menm? Ah, m pral voye zen wi papa. M pa dekouraje w menn. Ou mèt ale piti. Ale tante chans ou. Yo menn, m pa wè teknik bòdè, m pa wè teknik bòdè, wè la. M pral fè manzè pipi sou li papa. Ou wè pipi sou li menn, m pa kache ba l menn, ou mèt lage w pou wè. Ale tante chans ou menn. Demwazèl, a ban m 2 minit silvouplè. 2 minit? Sa m fè 2 minit la? 2 minit de pale? Bon, dakò. Bonsoir, comment ça va? Bonsoir. Oh, tout sa ladan l? À chaque fois que je te regarde, je sais dans ton dash. Je trouve mon plaisir. M ap dash mwen? Wi. Nan zye w, m wè anpil bèl bagay. M wè yon bèl vwati. M wè bèl mezon. Èske w konnen konbyen digo ki fè lanmè a ble? Oh, poukisa tout pawòl sa yo? Èske w konnen konbyen sèl ki fè lanmè a sale? Sa k fè tout bagay sa yo? Poukisa w konn tout pawòl sa yo? Dans tes yeux, mon amour, je vois l'or, diamant, d'argent. Oh, vini, al fè yon ti pipi. Ah! Kèt menn, genlè misye bon nan fanm nan mesye. Pou jan m wè misye kontan la menn. Genlè se mwen k pa bon nan fanm nan mesye. Kèt menn. Kò yo mesye. Eskize m wi, m te gon bezwen m t ap fè l. An palan de sa, kiyès ou ye? Bon, mwen menm, non pa m se Ti Blan. Ti Blan, non pa m se Jamaïca. Ah, Jamaïca. Oh, bèl non, bèl ti non, Jamaïca. Mèsi. Je suis en passant ici, alors que m pa vin pou m ret nan peyi a, m vin m ap fè yon pase isit Chili, ou konprann mwen? Kòman sa, an pasan? Wi, paske m gen tout fanmi mwen Estados Unidos, tout fanmi mwen Miami, epi m sèlman bezwen papye isit la pou m kapab vwayaje avèk yo, ou konprann mwen? Lè fini, m son moun fini lekòl mwen, fini inivèsite, epi m vini isit, epi yo mande pou m retounen lekòl ankò. Retounen lekòl ankò? Poukisa la si w fini inivèsite w? M pa konnen. M pa wè l nesesè non. M etidye syans politik, ou konprann mwen? Sa vle di ke se yon moun konsa m ye, ou konprann mwen? Alò ke m rankontre w jodi a sou wout mwen, e sa me fè plaisir de te chouchoute, hein, paske yon bèl moun tankou w, lè m ap gade w, ban m di w yon bagay. Wi. Ou konnen, si te ka kilòt ou mete, pa t ap janm sal ni chire yon jou. E sou tout bagay sa yo, m t ap ofri w lajan. Si te ka kilòt mete, ou pa t ap janm sal ni chire? Wi. Waw. Kote w soti ti gason? Sot Pòtoprens, mon amour. Sa pa pwoblèm si w zanmi m depi jodi a? Bon, m pa konnen, m ap panse l la. Nou kapab. Bon, m swete ke w panse l byen. Oh! Ti gason fè kè m kontan. Kwè tout bagay sa yo se verite. M ay bay Youseline ti tèt zen sa. Ouff. Pran apèl la non. W ap pèdi. Ba nou bagay sa monchè. Sa l vle di la? Ou wè nimewo sa, pou mwen m p ap tande w. Ah, m pa bezwen nimewo sa ankò. Sa pa enterese m. Kounye a, m kontwole ti kòb mwen, kase met nan pòch mwen tou. M pral gen plata, m pral gen plata, m pral gen bagay lòt semèn nan paske fò m gen bagay, m ap jere kòb mwen, m pa nan afè fanm ankò. Mwen l ap plede rele m, tan l ap pèdi. Ah, m pa nan bagay sa ankò monchè. M pa nan bagay sa mwen. Non. Ah, tan w ap pèdi, m ap m gad nimewo w la byen. M pa nan bagay sa ankò. Bon, se ti byè m ap koule la papa. Kraze ti byè m la papa. Gade m byen alèz menm. Pap. Wi! Li vini. Mèsi Jezi. Bebe! Kòman w ye sista? M la wi madanm. Oh sista, sa w pran tris konsa? Kot mari w pitit? On ti tèt zen m pase ba ou la wi. Ou wè m sanble yon moun ki gen mari ki ka pran tèt zen? Oh kòman sa? Epi w ap kriye l kite w? Nou menm ayisyen depi yon moun ap kriye fòk se nèg la ki pou kite nou. Hein? Depi moun ap kriye fòk se nèg la ki pou kite nou? Kòman nou menm Ayisyen nou fè konsa? Mande m mande w wi, paske m jwenn ou tris. M ka gen lòt pwoblèm, pa fòseman pou nèg la kite m. Epi mwen sou ti tèt di m de kote ba w la pitit. M p ap ka poze a non cheri, m ap avè l. Sa w genyen sista? Depi m ap rele Dominique, depi m mal Dominique pa pou rapèl mwen non. Poukisa? M pa konnen, m pa fè Dominique anyen. Li gaye kay la, met kay la tèt anba, m pa fè l anyen. Gaye kay menm? Ou konn gason e moun yo ye. Oh oh. Tout bagay sa yo ladan. Pitit ban m ti zen an pitit, mwen kite zen an touye m. Ou pa rele l sis? M rele l li pa pran apèl la pitit, ban m ti zen an. Pitit, m soti lari a la. M rankontre yon ti blòdè wi pitit. Oh pitit, pa fè konfyans non, ou wè jan m t ap pale de nèg pa m nan, ou wè kòman l fè, paske veye zo. Li tèlman renmn pawòl, m pa konn afè bouch a Dominique. Oh, li fè tout chè de poul leve sou mwen. Chè de poul menm, m kwè m konnen chè de poul se pou tout poul sa rete. Se poul ou ye la pitit. W ap konnen pitit. Ou kwaze avè bagay sa yo genlè se sak fè w ap pale konsa. M santi kè m jwa. Se vre? Bon, kijan jwa sa ekri menm? Pitit, m tèlman kontan, m pa ka esplike w bagay sa. Cheri kòman sa tou? Ah cheri, se vre cheri depi lè m vin Chili, se jodi a m resi pase yon bèl moman. Monchè cheri ou sot fè m moute mòn kabrit la wi. Anpil sik wi m met sou bonbon la cheri. Bay malè mwen tèt chaje. Cheri kote w te ye m pat ka rankontre w. Cheri nan gò sa a, m sezi, m resi jwenn yon nèg konsa non cheri. Cheri, ey banm di w w ap toujou ret avè m nèt? Oh, apa w pa reponn? Cheri èske w ap toujou ret la avè m nèt? Yo! Sa Kot patnè la mesye? Mesye gade pa gen la mesye. Yo patnè m! Eskize m wi baz, eskize m wi menn, eskize m baz, eskize m baz. Cheri kesa? Eskize m. Cheri, zanmi, yèswa, eh, cheri, sik sou bonbon wi la, eh, zanmi. Eh, cheri, an palan de sa, mesye sa, kiyès, kiyès li ye menm? E zanmi m cheri k ap viv avè m la. Mesye a pa tanm, cheri longè w sa. Non misye toujou vini, vini, ou konnen gen pafwa misye konn pati leve, leve mwen menm li toujou vini rele m la. Oh! Men cheri ou te gen moun nan kay la ansanm avè w, ou pa di m sa. Hein janm vini pou m wè longè w sa cheri oh oh hey tèt chaje wi cheri tout longè w sa humm tèt chaje humm cheri poko mande m non ey banm di w m tap fè jalou wi mwen m pa nan rans non m jalou mwen m panse si w t yon fanm m pa tap pran lanmou non Non cheri. Pase m ba w sèvis. Cheri bèl moman. Cheri yo ale. Kite m ba w yon ti monnen pou w peye mache. M te gen kòb la. Toujou gen kòb la. Cheri men peye yon taksi pou w ale. Sa sa ye? M pa gen kòb an pyès nan. Sa va egziste tande. Yo man. Sak pase la menm? Bon konnen m poze menm. Apa w sot. Ti monnen sa w pa fè anvi peye taksi mèt la. Ou pa bon non papa. Ou konnen kòman madanm mwen ap vini nèg ou konnen m ta pral gate pou fanm. Kounya la ou jete dlo avyon la. Ah m jete dlo. M pa Piga lè madanm ou vini bòdè m epi moun sa rankontre paske sinon fanm nan vin la bòdè m. Non. Veye zo papa. Li pa fè sa. Veye zo papa. Li pa fè sa. Madanm mwen e moun relax tou li ye tou. E vre. Li renmen zanmi tou. Ou konprann? Vrèman nèg, aprè sa ou fè yon bagay m pa renmen. Wa eskize monchè pa fòt mwen monchè m pat konnen m pat konnen si w ta kraze anndan monchè m pa konnen si w ta kraze anndan papa. Mesye wi Mesye tande sa sa wi Chifonnen la Bon mwen se soti de chong la papa. Yo, jete dlo sal sa madanm ou vini. Monchè, bon papa. Dlo sal sa ou anndan la. Si se lè madanm ou vini ou te lage dlo sal sa anndan, li te ka donmaje, papa. Li te ka malad li pou mwen, nèg. Li te ka malad li, papa. Wi. Apre sa la, nèg, vrèman la, nèg, lè madanm mwen vini ankò, padon. Madanm nan. Wo bokit. Wi. Apre sa, ou konn sa k vin pase la? Madanm mwen pral pran avyon la, jodi an la. Pa di non, papa. Wi, kounye a la, talè la. M pral prepare la. M pral prepare la pou m kapab. Ah, bon papa, ben, prepare w non, papa. Prepare w non, prepare w non, papa. Ou pa wè jan kè m kase, nèg. Kè m kontan, kè m kase, m kontan, mwen prè m pale. Rete dlo avè w, papa. Mwen, si ou mèt bwè. Ou mèt bwè, ou mèt bwè, lè madanm mwen vini, w ap byen viv. Y'a menm bwè w pa ka bwè. Waw, cheri, kay la bèl wi. Cheri, ou poko wè anyen, jan w pwòp. Oh, wi, m pral kite sa. Mwen kòm gason, e pa bèl li bèl la, cheri. M konnen w ap fè bagay kanmenm. Wi, bebe. Oh, mèsi Jezi. Cheri, n ap fè ti priye. Ah, byen, dakò, cheri, pa gen pwoblèm. Ann priye. Paske imajine se yon gwo delivrans Bondye fè pou nou la, wi. Asseyez-vous. Jezi. Jezi papa mèsi Seyè pou sa w fè pou mwen Jezi. Ou te fè madanm mwen Ayiti nan moman ki di sa yo an Ayiti bagay yo di ou fè l travèse pa bò isit vin jwenn mwen Jezi papa. Mèsi pou gras ou mèsi pou tout sa w fè pou mwen Seyè ou te li te moute avyon ou te mennen l pou mwen Seyè mèsi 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 Jezi men ni Seyè m konnen w ap beni tout jèn travay nan peyi a pou nou gen bèl mwayen nan men nou, pou nou gen bèl vi. Mèsi Seyè. Asseyez-vous chérie. Non chéri. Eh chéri. Kontan, kontan. Oh bèl. Wi, bèl la, bèl chéri, ou bèl. Ou konnen la vi Ayiti sa. Chéri. Oh chéri, ok, ok, kounye a m pral moutre w tout bagay nèt andedan. Ah, e vre, men. Ok, m pral moutre w chanm mwen. Sa se yon patnè m, m ap viv ansanm avè l. Li se grenn vant mwen li ye. Ou konn lè yo pale de grenn vant. Wi, bebe. Enhen, nan Chili, si w pa gen bon zanmi. Wi. Ay chanm mwen. Chanm nou. Chanm nou. Li bèl wi, bebe. Wi. Oh. Aprè sa, sa e banyo. Wi, sa e banyo. Men cheri, kisa ki banyo an? Banyo a, se kote w benyen. Kote w twalèt. Ah, dakò cheri. Enhen. Ok cheri. Ann nou rantre. Oh, men kabann nan vrèman bèl. Oh! Kabann nan vrèman bèl. Ou konnen cheri, depi Ayiti ou konnen m toujou sèvi ak bèl bagay. Wi, bèl tèt kabann. Kòman w santi w? Ah, ou konnen. Ou fatige wi. Anpil fatig. Avyon sakaje nou anpil. Kòman w wè peyi a menm? Ouf, antoulèka, ou konnen peyi a p ap janm chanje gèlè. Peyi a tanzantan se pi mal l ap vin pi mal. Bon, m byen kontan ke w te antre m cheri, paske, hey, cheri! Cheri, kounye a la. Delivrans ou fè pou nou la wi.